Mwen genyen nimewo an ki kòmanse pa 36. M te gen yon plan ki te konn koute 1500 goud pou m fè plan yon mwa. Pandan dola lan monte, konpayi sa a fè ajisteman pri, li monte tout sèvis yo. Plan mwen te konn peye 1500 goud lan, mwen peye l 1800 goud. Lè dola lan te egal, yon dola te egal, te vo 124 goud oubyen 120 goud. Dola lan desann a 62, 65, jiskaske l remonte. Konpayi sa a toujou kite menm 1800 goud lan. Sa vle di kisa? Se yon konpayi, nou gen 2 konpayi. Gen k kòmanse pa 33, gen k kòmanse pa 40, gen k kòmanse pa 36, 37, 39, 31. 2 konpayi sa yo, men nan sa m ye an, se sa k kòmanse pa 36 la. Mwen peye 1800 goud, dola a desann, yo pa desann anyen. L ap remonte, m gen enpresyon yo anvi remonte sèvis yo. Donk, malgre efò Conatel fè pou l refize benyen nan salopriti, machandaj po de ven k ap bay nan peyi an a yon ansanm de otorite pou yo fèmen je gade kisa konpayi telefonik yo ap regle nan peyi an, enben jiskaprezan gen yon lòt efò ki dwe fèt de la part de popilasyon an. Conatel fè yon gwo efò, Premye minis peyi an, Joseph Jouthe fè yon gwo efò, prezidan an fè yon efò, poukisa m pale de sa, se paske yo te ka aksepte pran kèlke santim sou chak minit telefòn, epi konpayi yo kontinye fè bè yo. E se sa k fè ke nan dènye moman an, nèg yo mare senti yo, fè yon efò ki fè ke konpayi yo fè yon ti bouje. Men kite m di n ke piga nou fè tèt nou ilizyon, konpayi telefòn sa yo se 2 n gen nan peyi Dayiti, se yo menm k ap dirije, se yo menm ki fè sa yo vle nan peyi a. E ou wè avan kesyon kat sim sa a vin la, se aksepte ke yon ansanm de otorite aksepte fè yon minimòm de sakrifis ki di nou pa ka kite w ale konsa, fòk omwen kat sim yo gon ti prensip ki mete nan jan y ap vann li an. Men Val, se yon fason pou m di w ke menm jan w wè gon seri de nèg isit nan politik ki se grenn plen men, ki fè sa yo vle, lè yo vle, jou yo vle, jan yo vle, jou yo pi pito, ebyen konpayi telefòn nan peyi Dayiti san limit. San limit nan fè abi, nan souse popilasyon an, nan vòlè kòb popilasyon an lè nou met minit. Wè jan l sot difisil pou n pale avèk Guichard Doré? Wè jan nou oblije kite yon lòt antrevi ke n te gen pou n fè, piske n te gen yon lòt envite, nou oblije pa ka pran l, paske konpayi yo nan moman an fè sa yo vle. E ou pral wè sa k pral pase nan chanjman ane an. Gen de moun k ap gen kòb sou telefòn yo, piske 31 desanm pral rive, kòb ou gen sou telefòn nan, konpayi yo ap pran tout. Lè w rantre an 2021 pou mete lòt kat, lòt minit, fò w depanse yon lòt kòb. Donk nou genyen 2 konpayi san limit, men pa m nan li menm, sa m genyen, alò m gen tou lè 2, men sa m genyen ki kòmanse pa 36 lan, sa l ap fè nou pase nan peyi sa a, se yon bagay tèt chaje. Valény, ou mèt kontinye. Bon, Menm bagay la, mwen, pou mwen menm, mwen panse ke. Ah, pa w la kòmanse pa 36 tou. Non, non, sa revient au même, sa revient au même, sa w di a. E pou mwen menm, se paske sètènman gon yon libète petèt ki twòp pou konpayi yo. Èske konpayi yo pa gen yon antite ki ta dwe jwe wòl yo pou kontwole sèvis y ap bay, pou negosye avè yo, pou fè vizavi avèk yo pou lapopilasyon? Bon, mwen menm, a ma konesans, si m pa twonpe m, m ap di wi, mwen konnen se Leta, via Conatel. Donk, an vèti di prensip de la responsabilité partagée, puiske ou nan yon administrasyon, gen yon ansanm de sèvis, e chak sèvis yo gen de fonksyon ki espesifik a yo menm. Chak otorite yo, ke se swa lè otorite delege, yo gen, anfèt, responsabilite yo. Mentnan, mwen menm, m ap di menm bagay la. Plent w ap pote la, jan w ap plenyen la, etsetera. E kòb minit monte, lè dola, anfèt, te, m ta kab di te ap apresye. Goud la te vrèman depresye, yo te monte l. Goud la vin apresye pwovizwaman pa rapò a dola. Konpayi a kenbe menm bagay. Ebyen, m ap di, mwen panse ke kèlke pa, Leta, li montre l absan, kòm li te konn fè l, nan kesyon, nan domèn sa, domèn kominikasyon an Ayiti. Mwen menm se sa ke m panse. Donk sa ka rive ke bagay la te ka fèt yon lòt jan. M pa konnen, èske Leta li menm li pa gen misyon pou l entèvni nan ka sa? Sa ka rive, li pa gen misyon. Bon, si l pa gen misyon, se byen. Donk mentnan, si l pa gen misyon, se sètènman ou nan sitiyasyon kote ke peyi a, li nan savann otomatik. Men mwen panse yon bagay. Èske yon Leta kote ke, ki se yon Leta tout bon, ta dwe kite kesyon kominikasyon, donk, de konpayi telefoni, anfèt, de konpayi telefonik, avèk tout libète sa a? Sa se de kesyon ou ka toujou poze. Èske nan Leta, domèn kominikasyon, èske de konpayi ka gen tout libète sa a pou fè sa yo vle? Donk, otreman di, èske Leta li menm, kòm antite, kòm pwisans dè pwisans, alò, byen evidaman ki ta dwe, èske li ka kite, ebyen, boulva sa a de konpayi? Si, antouka, e Leta pa ta gen pou entèvni, li pa gen konpetans sa, li pa gen wòl sa, li pa gen misyon sa. On kesyon ke m pa gen repons pou li. Mentnan, kanpad, mwen menm, sa m t ap rive e sou li a, se pa rapò a kesyon, on kesyon ke m te poze Guy Charles Doré. Bon, misye sètènman li voye mwen e ale jwenn yon palemantè oubyen de palemantè ki te anba la, ki petèt ka, ki plis a menm, ki plis kapab, ki plis gen abilite pou ta reponn a kesyon an. Ok, se te ki kesyon? Mentnan, wi, kesyon an, se poukisa tout defile de dekrè sa yo? Paske nou konnen gouvèneman te gon majorite anba. Wi, prezidan Jovenel te gon majorite anba. Majorite sa te nan ni chanm bas la, li te nan ni Sena. Mentnan, se li k jete l tou. M kwè se li te vote l, li k jete l. Mentnan, kisa k te eksplike ke pa t gon tout yon motivasyon pou mobilize, pou konvenk moun majorite sa yo vote lwa sa yo? Bon, nou pa konnen. Men mentnan, de l'autre côté, Guichard Doré di ke gon ansanm de tèks ki te deja anba. E de tèks ki enpòtan pou peyi a. Paske sa pou moun konnen, mwen menm te di l nan yon emisyon pandan semèn nan. Lajans Nasyonal Dentèlijans se yon enstitisyon enpòtant pou peyi a. Atansyon. M pa menm di trè enpòtan. Atansyon. Mwen pa pale de sa l genyen kòm misyon, kòm misyon, kòm prerogativ, ajans lan, lenstitisyon dentèlijans. Lenstitisyon ki aple pou chèche dè enfòmasyon, chèche dè done, ke se swa o nivo entèn, ke se swa o nivo ekstèn, ki kapab itil peyi a. Pou kapab ranfòse sa n gen kòm sekirite nasyonal, li enpòtan. Bon, kesyon deba, èske ajans lan pa gen, ajan yo, yo pa gen twòp konpetans, twòp pouvwa? Èske gen yon relasyon ki egziste antre ajan yo oubyen ajans la avèk lòt enstitisyon ki gen de, m ta kab di, de misyon prèske similè? Se yon lòt deba. Mentnan, mwen pa rantre ladan l. Se pou n pa di konsa, mwen menm, mwen te di, bon, vwala, ajans la, antouka, enstitisyon enpòtan. Sa l gen kòm eleman kontni misyon ajan yo, èske yo gen twòp pouvwa? M panse sa ap fè deba nan sosyete a. E gen de moun ki mete yo dakò ke gen sètèn enkoyerans, sètèn anomali. Gen ajan yo pa rapò a sa n gen kòm kilti, kòm konpòteman antidemokratik, e silvouplè, natirèlman, piske mwen toujou renmen di l, Nou pa yon sosyete, nou pa de sitwayen. Majorite sitwayen ayisyen, yo pa gen kilti demokratik, yo pa toleran, yo pa de moun ki gon predispozisyon mantal pou respekte nòm. Genyen de konpetans, si ou bay moun nan de pouvwa ou ba li, si l pa ankadre pa lalwa, e menm si l ta ankadre, y ap vyole l. Donk sa vle di gen nou menm kòm sosyalizasyon nou, kilti ke n genyen pa pèmèt yon seri de tèks pou yo ta ba yon de moun, de sitwayen ayisyen yon seri de konpetans. Mentnan, mwen, sa m te vle rive ladan l, yon, ou te gen yon paleman, e selon enfòmasyon ke Guicha bay, se yon tèks, tèks ke Guicha, bon, egzekitif la vin repran la sou fòm dekrè la, se yon tèks Anacasis, antouka. Anacasis te fè yon pwopozisyon de lwa kote ke ki te similè a tèks sa. M pa konn si yo repran ladan l, etsetera. Se li menm yo repran, yo ajoute. Bon, de tout manyè, yon pwopozisyon. Èske w panse Anacasis ta gen dwa ta ka ekri sa pou mwen la yo, kòm se li atik ki fè pwoblèm? Non, mwen gen yon bagay ke m panse. M panse. An di konsa yo ta korije l, yo ta met ladan l, pa gen okenn pwoblèm. Paske pou mwen menm, pou mwen menm Kanpàn, yon depite, yon senatè de la Repiblik ki fè yon pwopozisyon de lwa anba, otomatikman pwopozisyon an pou mwen menm li pa pou li. Se yon pwopozisyon si pou le peyi. Se yon pwopozisyon ki pou paleman, piske paleman se yon enstitisyon nasyonal. Hein, se yon enstitisyon repiblikèn. Donk pwopozisyon sa l fè a, dayè li fè l, se pou petèt an fonksyon de pwoblèm ke l konstate. Donk pwopozisyon otomatikman, menm si vote ou pa, paske pwopozisyon otomatikman nan tiwa paleman. Donk pwopozisyon l fè a, li pa pou li ankò. Se yon tèks ki apatyen a la, ki apateni a la nasyon, a la sosyete. Paske si pwopozisyon an, li te vin rezoud yon pwoblèm, pwopozisyon de lwa ta vin rezoud yon pwoblèm serye nan sosyete a, enben, ekoute, se pa moun nan li pral sèvi. Donk, tout an etan manm de la sosyete, pwopozisyon sètènman lwa. Pwopozisyon sa ki vin pase tout etap yo, ki pwomilge, ki pibliye, sètènman, y ap vin itil sosyete a kòm sitwayen an ki te okipe fonksyon swa senatè oubyen depite, y ap itil li tou sètènman. Piske, pou mwen menm, byennèt endividyèl la, sekirite endividyèl la, li depan pou mwen menm de sekirite global, de byennèt kolektif la. Mentnan, mwen menm, sa m ap gade, ann di konsa, yon tèks konsa. Si ou te gen de bon sitwayen, e sa li enfòmasyon ke Guicha bay la, asavwa gen yon ansanm de tèks fondamantal, mwen di l ankò, sa montre nivo de prekarite, de frajilite mòd de fonksyonman enstitisyon nou yo. Ekoute, ke se swa moun ki nan opozisyon, ke se swa moun ki nan pouvwa,